Hello mes amours, se avèk ou Mati, mwen kontan rejwenn nou nan yon nouvèl videyo jodi an. Mwen an vakans, se sak fè nou wè gon ti ratman videyo sou chanèl la. Ok, map retounen trè byento. Men jodi an, mwen gen yon ti tan, Denny ap dòmi, li nan men manman m, li avèk lòt moun yo, e mwen di banm pataje yon ti videyo avèk nou jodi an, nou menm nou pral konnen anpil bagay de mwen. Ok, gen anpil nan nou ki vrèman pa konnen m vre, donk sou lòt chanèl la, m pat janm te prezante m, mwen pat janm te di anyen, anyen de mwen. E ou menm si ke ou poko abone sou chanèl sa, mwen vrèman envite ou abone, epi pa bliye like ti videyo nou yo, pa bliye kòmante, nou vrèman kontan li ou, e mèsi a ou menm ki deja abone, ki toujou kòmsi kòmante tou, nou vrèman, vrèman, vrèman apresye sa. Ok, an nou kòmanse avèk ti videyo nou san ke m pa pale twòp. Mwen gen bagay yo ekri la tou, si nou wè ke mwen menm mwen ap fè ti gade anba. Ok, premye bagay nou pat konnen de mwen, koulè prefere mwen se ble, answit jaune. Mwen vrèman, vrèman renmen jaune tou, ble mwen avèk jaune, mwen twouve kòmsi koulè sa yo, yo vrèman reyone avèk koulè mwen, kòmsi yo fè koulè mwen plis sòti lòske mwen menm mwen mete de koulè sa yo. Donk se ble avèk jaune ki koulè prefere m. Apre sa, lòt bagay nimewo 2 nou pat konnen de mwen, se mwen vrèman renmen mete bagay fèmen, kòmsi mwen renmen mete tenis. Ya. Twazyèm bagay ke nou pat konnen de mwen, mwen pa renmen bagay dous, kòmsi gato, ice cream, mwen pa twò renmen sa. Pa kont, lòske m te ansent lan, nan fen gwosès mwen, Denny te fè mwen manje bagay sa yo anpil, men se te nan yon sans kontre mwen menm, paske mwen pat vrèman renmen yo, men pandan m te ansent lan, jan m di nou an, m te twouve yo te gou, donk se pat vrèman mwen menm, se te bebe ki te konn manje yo alafen gwosès mwen. Epi, katriyèm bagay ke nou menm nou pat konnen de mwen, mwen pa bwè bwason gazez, tankou koka, Seven Up, tout bagay sa yo, mwen pa bwè bwason gazez. Sa ke mwen menm mwen renmen bwè, se dlo, tout tan se dlo, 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 mwen toujou ap bwè, oudimwens mwen bwè te tou, mwen vrèman renmen te, sweet tea, oudimwens te tou ki pa dous, tou sa yo se sa yo mwen menm mwen renmen bwè. Senkyèm bagay m ap di nou de mwen, se ke mwen pa konn naje. Mwen pa konn naje. Blondine konn naje, epi mari m konn naje. Anpil moun nan fanmi m konn naje, men mwen menm mwen pa t janm konn naje. Tout jan m eseye, m pa konnen, mwen genlè fin rèk, m pa ka konn naje ankò, mes chéries. Sizyèm bagay ke nou pa t konnen de mwen, mwen vrèman emosyonèl. Kòmsi nenpòt ti bagay kòmsi aji sou mwen, nenpòt kòmsi nenpòt sa l ye a, dèfwa mwen kriye, nenpòt ti bagay tou mwen kontan, kòmsi nenpòt ti bagay mwen vrèman reyaji, ya, mwen vrèman emosyonèl, mwen renmen kriye, nenpòt kòmsi m pleurer de joie, answit tou, ya, m pa konnen, mwen vrèman emosyonèl. Epi gen kèk bagay tou, lòske mwen wè yon bagay kòmsi ki fè m mal, tankou yon moun ki nan kòmsi soufrans, doulè, tou sa, mwen annik, menm lè moun nan pa anyen pou mwen, mwen konn wè moun sa epi mwen jis kriye. Mwen konn ap li kòmantè nou tou kòmsi yon kòmantè ki vrèman fè m plezi, oudimwens ki vrèman montre lanmou, m konn kòmsi montre pleurer de joie. Jan m di nou an, mwen vrèman emosyonèl. Nimewo 7 ke nou pa t konnen de mwen, mwen te konn jwe foutbòl, ok. Mwen te vrèman renmen jwe foutbòl o pwen ou yo te konn rele mwen ti gason lontan lontan. Nimewo 8, mwen pa vrèman renmen shopping kòmsi al achte rad, ok. M pa vrèman renmen sa. Pa kont, se sa k fè mwen pa vrèman gen anpil anpil rad paske m pa twò renmen shopping, ok. Mwen konn. Pa kont, mwen achte pwodui cheve yo anpil, se paske mwen sèlman ale online sou sit moun yo, mwen jis achte yo. Men afè de kòmsi rad pou ale, pou mezire, tou sa yo, mwen pa vrèman, vrèman renmen shopping. E lòske m te konn ap achte pèpè tou lè m te Ayiti, depi m ap manyen yon bagay kòmsi mwen ap chèche nan pèpè a, sa moun ap gade, mwen wè se li menm mwen menm mwen renmen, sa te toujou fè m, m pa twò te konn bagay, twò te konn achte, se yon dam kòmsi mwen te gen yon zanmi ki te konn, nou te konn al ansanm, kòm li menm li gen rad yo, li retire pou nou epi nou triye ladan yo, sof konsa m te konn achte, men aprè sa m pa t vrèman tankou al shopping pou m al achte rad, avèk tou m gon ti sè m, li te toujou konn achte, lè l achte mwen menm mwen triye ladan yo, aprè sa mwen peye l. Aprè sa, men mwen menm pou ale shopping, mwen pa twò twò renmen sa. Nevyèm bagay ke nou pa t konnen de mwen, mwen renmen li. Mwen renmen li kòmsi bagay ki pozitif, bagay ki bouste konfyans ou. Mwen renmen li tou sou anpil bagay kretyèn, kòmsi de la Bib, tou sa yo mwen, devosyon, liv ki pale de devosyon, an jeneral mwen vrèman renmen li. Dizyèm bagay nou pa t konnen de mwen, sè ke mwen renmen vwayaje. Wi mes chéris, si m te kapab kòmsi vwayaje anpil, fè le tour du monde, mwen t ap kapab. Men malerezman ou konnen gen limit, gen anpil règleman pou ou menm pou te kapab vwayaje tout tour du monde lan. Answit tou fò w genyen nan men w pou w kapab fè sa. Men apa de sa, si m te kapab mwen t ap vwayaje anpil kote paske mwen menm mwen renmen vwayaje, mwen renmen kòmsi soti pou m kapab wè nouvote tou sa yo. Onzyèm bagay ke nou menm nou pa t konnen de mwen, se prèske emosyonèl lan wi, mwen kòmsi renmen antre nan pitye pou moun. M pral ba nou yon egzanp, mwen sonje lòske mwen te Ayiti, lè m te konn kòmsi al nan mache, si ke mwen wè yon moun, kòmsi li kòmsi pa janm vann, mwen wè moun pa twò okipe l tou sa, mwen konn kòmsi ale kot moun sa, mwen fè moun sa vann, jis se pa paske tèlman mwen bezwen bagay la non, nou wè sa m di an, mwen pa vrèman bezwen l, men kòmsi kè m touche m lè m wè tout lòt moun ap vann, li menm menm li pa vann, se kòmsi m te gen dwa di m fè moun sa kado yon lajan men m pa fè l vre, men mwen menm mwen achte nan men l paske lòt moun yo, yo menm yo pa vrèman okipe moun sa. Nou wè sa m di an, tankou kè m renmen touche pou moun. Ok, li prèske menm jan a emosyonèl la wi, men jan m di nou an, mwen konsa. Douzyèm bagay ke nou menm nou pa t konnen de mwen, mwen te lekòl nan yon demi pansyon e non li te rele Louverture Cléry. Mwen di demi pansyon, se paske nou pa t rete nèt. Nou te konn ale, mwen te fè de sizyèm a Filola, nou te konn al lekòl la chak dimanch epi nou ale lakay nou chak vandredi. Ok, donk, nou te konsidere l tankou yon demi pansyon, donk se la, e non li ankò te rele Louverture Cléry. Nimewo 13, sa ke nou pa t konnen de mwen, se ke mwen te etidye administrasyon piblik, se te nan yon lekòl leta an Ayiti ki rele INAGUE. Ok, donk mwen etidyant INAGUE, epi mwen te etidye administrasyon piblik. Katòzyèm bagay ke nou pa t konnen de mwen, se ke mwen genyen laj di Kris ki se 33 zan. Wi mes chéris, mwen genyen tout laj sa. Mwen pa vrèman vrèman renmen di moun laj mwen, se paske gen anpil fwa lòske mwen di laj mwen, tout moun, anpil moun toujou ap di ke mwen pa parèt laj mwen, tou sa. Men ya, mwen genyen 33 zan, donk m vrèman majè, Majè, majè. Kenzyèm bagay ke nou pa t konnen de mwen, mwen marye avèk yon etranje, ok, sa nou menm nou rele blan, donk se mari mwen, li se yon blan entre guillemets, ok, mwen menm mwen plis renmen rele li etranje paske, ya, mwen pa fin twò renmen kòmsi tit blan, nwè, tou sa yo, se sa k fè mwen menm mwen di mwen marye avèk yon etranje. Epi m sonje lòske nou te lekòl la tou, kote m te lekòl la, nou te genyen anpil moun sa yo ki te konn fè kou pou nou, yo pa t vrèman renmen lòske nou te rele yo blan, donk se sa k fè sa toujou rete nan mwen, yo te plis renmen nou rele yo volontè oudimwens etranje yo. Ok, donk sa tou ret nan mwen tou e m pa twò renmen lòske yo rele moun blan, nwè, tou sa. Ok? Sèzyèm bagay ke nou menm nou pa t konnen de mwen, ki se dènye bagay la, se ke non pa mwen, vrè non m se Matani. Ok, vrè non m se Matani, men mari m li menm, lòske nou te rankontre, li te ban mwen ti non sa ki rele Mati. Donk, non sa li tou rete. Isit, se konsa tout moun konnen mwen, se sou non Mati, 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 MATI. Donk, se konsa moun li menm yo konnen mwen isit, se sou non sa. Anpil moun isit pa vrèman konnen non m. Epi mwen renmen non an tou, se mari m tou ki te ban mwen l. Donk, mwen tou kenbe li. Ok? Ya, m panse se tout sa ke mwen menm mwen te genyen pou m te kapab pataje avèk nou. Si ke nou gen lòt ti kesyon, mete li anba nan kòmantè, epi m ap kontan reponn nou. Jan nou wè a tou, tèt mwen pa vrèman, vrèman twò prezantab. Se paske jan m di nou an, mwen nan vakans, mwen gen 2 semèn avèk twist sa nan tèt mwen, yo kòmanse yon ti kras pa twò bèl. Men lòske mwen al lakay mwen, m ap chanje, m ap fè sa. Epi m ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Lòt bagay tou, rete pou vlog ke mwen menm mwen pral fè yo. Paske nou fè anpil ti vlog pou nou pandan ti vakans ke nou ye a. Pa bliye abone epi bay ti videyo a yon like, kite ti kòmantè, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Mèsi, babay!